kiyès ki pa vòlè a. Men sèl sa m ka di yo, depi yon nèg manyen afè m, m bon sou li. M ap mete l nan kontwole kòb la menm. M pa egare. M anfòm, wi, wi. Dat m pa wè w sot pase, ki bò vant ou la menm? Ah, sa bon sa. Bon, li lavi. Gentan di yon lòt moun rèv la avan? Wi, m gentan di sè m nan sa bon. Li menm menm ou konnen, se yon tèt pa dwat li ye. Gentan di m pral kay bòkò, li pral sesi. Epi mwen menm se moun legliz m ye, m pa nan bagay sa. Kay bòkò tou. Oh, jis yon rèv li ka reyalite, men m pa bezwen al kay bòkò pou sa. Bon, se li menm. Kòm depi l gen lajan, e lajan l genyen, li pral gaspiye. Sò la gèlè renmen kay bòkò anpil wi. Ah, pa bezwen mande. Epi, ou byen sanble a Bob, nou te ka fè wout la ansanm. E vre, sa se ou menm ki wè m sanble avè l, men mwen menm m pa wè sa, m pa renmen l. Ou pa renmen l? Non, epi se pa yon moun m konn pale. Pa bezwen konn pale avèk moun nan non. Pa bezwen konn pale avè l, depi w wè jan w wè rèv la, li kapab reyalite. Bon, se yon rèv tou, m pa kwè li ka reyalite. Donk, m ap swiv pou m wè. Rèv konn reyalite wi. Pafwa, men sa a, m pa kwè l ap reyalite. Poukisa ou oblije souzestime Bob? M pa souzestime l non. Sof ke m pa renmen l. Sa ka rive m pa renmen moun nan, men sa pa vle di se souzestime m. Ok, sa t bon se pa pandan w al legliz la, Bondye wè se li menm k ap fè yon bon afè avè w li oblije. Ah, m pa kwè. M pa kwè. Bondye fè, Bondye granmoun, li fè afè l jan l vle wi. Wi, sa w di a gen yon pa verite ladan l, men yon rèv, m pa kwè. Ou pa kwè nan rèv la? Non. E si rèv sa ta vin reyalite? Bon, m pa konnen, m pa konnen. Kòm si l reyalite, bon, se Bondye ki fè l, men se pa yon bagay m fin kwè a 100%. Men pou mwen, se paske Bondye wè se li menm ki ka fè mari w. Li pa vle w soufri ki fè se li menm li chwazi pou w, Bob pa yon move timoun. Epi tou, jan w wè Bob la, e pa konsa l te ye. Bob, lè manman l te la, Bob te toujou fre. Ou pa t janm wè moun konsa nan lari li ap mande moun 5 goud. Lè l pral lekòl, toujou nòmal. Pandan manman l vin mouri a ki fè w wè l nan eta l ye a. Bob pa yon move moun. Bon, si w di sa konsa, sè ke m panse ke yon jou li ka mye men se pa yon moun m renmen. Se pa mye non. L ap bon. Bon pou m byen di w, Bob fèk jwenn yon travay la. Nan mwa k ap vini yo la, Bob pral gen mwayen nan men l. Ou p ap wè l nan lari ap mande ankò, ou p ap wè l sal. Wè kòman w pral renmen nèg la. Bon, m pa di sa non, men sof ke, bon, m ap swiv toujou pou mwen, m ap swiv toujou. Bon, se yon rèv, m ap swiv toujou. Enpòtan. Swiv li. Men l ka reyalite. Ok, m ap gade. Ebyen. Ou prale? M pa rete non. Ebyen ok sista. N ap pale. Dakò cheri. Mesye, mwen sa pou manman vle esplike m yon rèv. L ap swete l lanmè a Bob wi paske yo sanble, yo te ka fè wout la ansanm. Bon, m ap vin, m ap pale avè l bagay sa yo, fòk li renmen a Bob. Paske m byen renmen l pou Bob. E Bob tou pa yon move timoun. Lòt la m pa konn bagay, vye bagay misyon menn. Epi ou mèt kwè m mwen son kòb l ba ou la, epi m bezwen kòb fimen moman la, nenpòt sa k vin devan m nan la, fè l wi. Kè sa. Sa fanm yo a di m. Yo, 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 yo. Ba l soti la. Oh, sa gen la? Gen, gen. M ap vole w bak, m ap vole w bak. Espri k pi fò a, Espri Yahweh, Espri. Espri mond lan pa konnen an. Espri k te la avan, ki konn tout bagay. Espri k te leve Jezi nan lanmò. Tout moun chante. Salut mon frère. Salut frère. Ou santi w an jwa? Oh, kè m kontan anpil. Byen sa. Men. Sa pase, fèk jwenn yon ti travay la, monchè. Bagay serye nèt. Se sa wi, paske travay se libète, menm labib mande fòk nou travay tou. E maten an, m santi se tout dezi m pou m poze w yon kesyon, men m pa konnen si w ka akòde m chans lan pou m poze w li. Bon, sa pap deranje m twòp non, m ap tande w. Èske ou deja aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou? Bon, m poko fè sa non. Kilè ou deside fè sa? Paske ou konn konbyen jou w genyen, men ou pa konn konbyen jou w rete. Bon, m pa gen yon vrè ide fiks non, paske m pa tèlman anvi fè bagay sa. Men, si tout fwa m ta jwenn posibilite a, sa pa pwoblèm pou m ta fè l. Yo, ou menm m bezwen la menn. Ok, pale ann pale non frè. E gade yon misyon m gen la menn pou egzekite mwen menn. Mesye, m pa ka regle misyon pou pyès nèg moman la, se nèg yo pa vle peye. Epi bagay yo cho nan menm la baz. Menm lwil zam nan m pa ka achte m grese zam nan baz. Yo, gade, m ap ba w 50 mil goud baz. Ou voye kòb la. Pou regle dosye a. Mete, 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 mete 200 mil goud sou. Non, nou pap ka fè l konsa. Ou pa ka fè l konsa? Non, nou pap ka fè l konsa. Gade. M ap ba w mwatye ladan l. W ap ban m mwatye ladan l? Wi. Li sou w la? Li sou mwen. Men, montre m moun nan epi di m, ban m detay de moun nan nèt epi m al lave moun nan pou w baz. Men, bon, ban m montre w. Non men, bagay cho nan men. Sa pa te ke mòlòlò men, bagay. Gade. Ou wè misye? Ou wè misye byen? M wè misye byen, men ou nan eksplike m misye men. Gade. W ap wè misye. Tout fwa w ta jwenn posiblite. Kòman w konprann posiblite sa? Bon. M panse si tout fwa w ap pale avèk mwen de Jezi la, paske se pou la premyè fwa ke m jwenn yon moun vin sou wout mwen, vin ap ban m levanjil la, pale m de Jezi. Men m ta vle pou fè m konprann enpe de sa. Kisa Jezi a ye? Ki moun ki Jezi a? Jezi Kris se pa yon moun ou ka wè ni touche. E fò m di w byen, li se Pitit Bondye. Bondye te gen yon sèl grenn Pitit, li te voye l vin mouri sou latè pou nou menm akoz de peche nou. Se sa k fè, jodi a mwen ka pale de Jezi Kris daprè Jan 3 vèsè 16. Li te voye sèl grenn Pitit li a vin mouri sou latè pou nou akoz de peche nou. E depi ou fè volonte l e aksepte pawòl li, viv nan kondisyon li vle pou viv, w ap gen yon lavi etènèl. Bon, konbyen sa ka koute m aksepte Jezi? Non, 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 non. Sa p ap koute w yon goud, mon frè. Jis fè volonte l e mete w nan kondisyon pou viv pou li. Swiv ansèyman l yo epi aksepte Jezi. Ok. Se senp. Bon, m pa gen pwoblèm m aksepte Jezi non, men, daprè jan w pale, e tout mal mwen yo, tout peche m yo, ki jan n ka rekonèt sa? Frè m, ban m di w, m pa konnen si w konn li, m ap ba w vèsè sa a, 2 Korentyen 5, 17. Ou kapab li l pou mwen. Bon, pa gen pwoblèm. Si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas yo kounye a. Men sa m ap di w la, sa vle di, depi w ap viv, tout bagay yo disparèt, kounye a se lòt bagay nèf ki pran plas la. Jis mete w nan kondisyon pou viv pou li e fè volonte l, Jezi ap viv nan ou, l ap fè w santi prezans li. Mèsi mon frè. Bon, m santi sa w di m yo touche m anpil. Se pou la premyè fwa m touche konsa. Men, èske w kapab ban m Jezi sa w ap sèvi a? Pa gen pwoblèm. M ap priye pou ou. Mèsi. Bondye Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w. Paske ou se Bondye ki gen tout pouvwa. Jodi a, nou leve jèn gason sa nan prezans ou. Kote gen lòt jèn menm jan avèk li ki chwazi pran yon lòt chemen. Men li menm li chwazi pran chemen w lan ki pa osi fasil. Senyè, m ap mande pou resevwa nanm li e gade l nan tout sa ke l ap antreprann. Nou priye w nan non Papa ki viv o syèk dè syèk. Amèn. Mèsi mon frè. Se pa mwen pou di mèsi. Di Jezi mèsi paske ou rankontre avèk li. E gen yon konsèy ke m ka ba w lè w rive lakay ou. Priye Bondye pou l kapab ba w yon asanble pou pèsevere. Mèsi mon frè. Ankò yon fwa. Yon lòt fwa. Yon lòt fwa mon frè. Ok. Vèsè frè a ban m li a, sa touche m. Kounye a, se yon lòt bagay nèf. Mwen renmen pati sa. Bon, kounye a, m pa malere ankò. Menm si m pa malere, m malere an Kris. Chèche yon kòb pou mache. Gade, w ap wè misye bò lari a. Sa vle di misye toujou chita bò lari a. E depi w rive sou misye, ou tire misye mwen menm. De bal sèlman. Bay misye de bal nan tèt. De bal nan tèt? De bal nan tèt. Epi, m bezwen prèv wi. Pote foto misye mwen epi. A men lè sa a, la pou konte baz. Ki bò misye konn chita ankò? Bò lari a. Bò lari a? Yeah. Zòn anba? Wi. Men gade lòd nan baz. M ap jere sa pou ou. Epi kill misye mwen bay. Men pa gen pwoblèm frè. Bay yo tou sou mwen nan men. M pral jere sa pou ou men. Epi. Men pa yon cho non gade. M bezwen filme men. Yo. Non m pa ka pran la men m bezwen filme. Gade, tcheke m, tcheke m lakay la epi m ap jere. Men pa gen pwoblèm baz. Fini frè epi ou. Yo vip, vip! Yo, sa k pase? Malo, malo. Oh, Ezi, ban m di w. Ale fò Babilòn pa vin sou mwen la non, bagay yo toujou la, frè. Oh, non, m konnen w p ap mache san li. Yo, e sa k fè m kwè nan ou wi, men. Yo, non, men, ou di kòb la nan anvlòp la, wi? Ah. Men pa gen pwoblèm. Tande, wè bagay sekrè n ap regle. Bagay sekrè n ap regle. Men se pa, m pase m ap fizyonè, m ap vin nèg la, m ap pran prizon pou nèg la, baz. Sekrè, baz. Ah, men pa gen pwoblèm. Yo, pa kite pyès moun konn koze. Ou mèt lage, ou mèt lage, baz. M rele w dènye moun. Ok. Sa m ka fè la? Ba nèg la misyon m fini. M cho, m bezwen kòb.